Bonswa tout moun, byenvni lakay an nou, tout ekip lan kontan resevwa nou, non pa m se Mithy e ansanm nou pral pase yon trè bon moman. Entre le bleu du ciel et le vert des montagnes, Haïti, l'île magique des aventuriers. Pays aux mille facettes. Partons à la découverte de ce coin paradisiaque sur la télévision 2000, chaîne 66, Digital Câble 122. Chaque samedi, 7h PM, reprise tous les mardis, même heure. Haïti, un pays, une histoire. E se lakay an nou. Depi 3 lanne, Haïti Music Festival se youn nan aktivite ki reyini anpil moun pou kòmansman ane a. Ane sa a, nou kapab di evenman sa a te pran yon lòt anplè. Nou konn pote yo deja, m p ap aksantye sou sa, men se te at. Jodi a nan emisyon an, n ap gen yon responsab festival sa avèk nou ki pral fè bilan ansanm avèk nou, ki pral di nou tou èske prestasyon atis yo te satisfè yo, oudimwens, ou ankò si piblik ke yo te sible an te reponn prezan, e kisa y ap gen nan djakout yo pou piblik lan lane k ap vini. Haïti Music Festival, ki moun ki te vin ak ide sa e poukisa? Men avan w reponn kesyon an, n ap di w bonsoir Zagalo e byenvni lakay an nou. M ap pwofite de okazyon pou m salye e swete meilleurs vœux a tout telespektatè Télé 2000 ki lakay yo, mwen menm mwen lakay mwen. Donk, se yon plezi pou n la. Haïti Music Festival, se mwen ki inisyatè a. E, alò, mwen inisye festival la jisteman paske Ayiti te bezwen yon festival du genre e aprè lanmò Joubert, mwen panse ke fòk nou te òganize yon bagay a nivo sa. Se vre ke gen Bikini, gen Sumfest, men Haïti Music Festival se yon lòt bagay. Se pou sa nou te inisye, si w vle, festival Haïti Music. Difikilte nou te rankontre lè nou t ap lanse. Bon, e si se pou difikilte, te gen anpil, paske dabò nou nan yon peyi ki enstab, politik toujou deranje nou, sponsor yo pa menm jan, kòm dan le tan te gen konpetisyon antre konpayi Digicel e Voilà, te gen lòt pwodui de mas yo te gen plis enterè pou patisipe nan bagay ki atire grann foul. Donk, kote ekonomik se te yon pwoblèm, kote politik se yon lòt pwoblèm, men apre sa, nou te kanmenm rive, piske nou pase de premyè edisyon a twazyèm edisyon. Pou yon pwojè reyisi, yo toujou di ke nou dwe byen chwazi ekip nou. Kòman ou te chwazi ekip ki te gen pou travay avè w sou pwojè sa? Mwen te rive chwazi ekip la paske nou te gen yon staff zanmi ke nou, kote m abite, ki rele Team 79, de Ton Jeff, Fedler, Jean Marc, ki se yon manm manadjè nan Enposib Kounya, de Berthony Raphaël, ki gen pwojè pa l ki se Havana Guitar Night, gen lòt ankò, Ayi, se te yon ekip zanmi, e nou te di, poukisa gen Sumfest, poukisa lòt moun yo pran inisyativ, e nou menm, nan, kòm jèn, nan katye a, epi nou pa deside monte yon bagay. Mwen menm se linik moun ki se pwomotè, Epi nou vin fè apèl, si w vle, a Abdias Metellus, ki se gen konpayi de pwodiksyon pa l tou, ki se ABD Production. E konsa nou te rive monte ekip la. Men premyè edisyon an te gen anpil pwoblèm, nou te fè anpil pèt, men nou kanmenm te kontinye pou nou te rive sou twazyèm edisyon an. Pou reyalize yon festival konsa, konbyen tan sa pran, konbyen sa ka koute e ak kisa jounen travay nou sanble? Bon, pou reyalize yon pwojè tankou Haiti Music Festival, li koute anpil, e tan nou genyen an, nou pase de, fòk se ta yon bagay ki panse a lane, se fòk se ta yon bagay, si w vle, ki ke gon biwo, men, kòm an Ayiti, tout bagay yo kòmanse a lane pa vrèman gen gwo enpak. Nou ka di vrèman nou pran 3 mwa pou n panse festival la, lanse l e kòmanse nan stad de pwomosyon yo apati, si w vle, de mwa de desanm an plen e pou n rive nan premye samdi mwa de janvye a. Nou gon kou ki ale, gon premyè edisyon te koute nou prèske 200 000 dola, dezyèm edisyon nou te vin kòmanse pa diminye piske premyè edisyon nou te oblije envite Kassav e Kassav la te trè koute pou fè l vini, avyon sot a Pari, sèten moun ap viv a Pari, sèten moun ap viv Ozantiy, e nan peryòd sa, tikè davyon te toujou chè. Donk, li te trè, trè, trè koute pou premyè edisyon an, men nou te vin redui nan dezyèm edisyon an a 150. Ane sa ankò, nou prèske gen menm chif la pou nou te reyalize twazyèm edisyon. Kòman nou seleksyone gwoup miziko ak atis ki dwe pèfòme nan festival lan? Seleksyone gwoup yo, li pa t choz difisil, piske gen de gwoup kounye a, si w ap fè yon evenman ou pa ka pa pran, notamman Nu Look, Djakout, Klass, Kreyòl La, Vayb, Kay, e pou n rive sou Harmonik, eksetera. Atis yo, ou pa ka fè yon evenman pou w pa pran Rutshelle, pou w pa pran Roody. Se vre ke nou fè plas avèk lòt tandans yo, menm jan rap, nou pa ka pa pran Rockfam oubyen Barikad, men nou poko vin avèk Barikad, m espere ke katriyèm edisyon n ap vin avèk Barikad, men li pa t choz difisil. M ap pwofite de kamera Vision 2000 lan pou mwen di ke lè yon patikilye ap fè yon evenman, li pa dwe pèsòn. Nou ka kreye espas, men se yon biznis n ap fè. Se pa Leta k ap fè l, kòmkwa m ta ka chwazi entèl, m pa chwazi entèl. Nou gen dwa a sa nou deside. Se nou t ap chwazi, se nou t ap fè biznis, nou gen dwa a fè chwa de sa nou vle. Nou satisfè ane sa de pèfòmans atis ak gwoup yo, piblik ki te fè deplasman. Sitou nou konnen ane sa festival lan te dedye ak yon gwo pwodiktè, Joubert Charles, ki se youn nan viktim 12 janvye 2010. 10 an depi Joubert tonbe e biznis lan manke yon gason kankou Joubert. Vwala poukwa nou te dedye, si w vle, twazyèm edisyon an an son non, Joubert Charles, e nou te reyalize yon mini dokimantè pou nou te rann li yon omaj. Nou ka di nou te satisfè pa rapò avèk kantite moun ki la, men n ap travay pou n gen plis. Epi diferan pèfòmans yo, notamman Pierre Jean, Team Madada ki te etone nou, Kreyòl La, Maestro, gen anpil lòt moun ki te desevwa nou, men kanmenm sa rive nan yon festival. Rutshelle te fè anpil efò, non sèlman l fè yon lòt atis vini pou akonpanye l, nou te konplimante Rutshelle pou sa. Donk nou te trè trè satisfè de pèfòmans gwoup yo. Nou panse n ap pati pou yon katriyèm edisyon e nou pral rann omaj sèt fwa si avèk Dadou Pasquet le 2 janvye 2021, si nou ankò vivan. Reyalize yon evenman konsa, ki anje ki gen? Anje ki gen ladan l, se ke ou ka gen konpetitè, ou ka gen moun ki pa kontan avè w, ou ka gen politik, si w vle, men a la fen dè fen, donk, nou se dè sòlda, nou gen yon misyon, nou gen yon objektif, fò nou reyalize l. Nou sonje premyè edisyon an, nou te gen chans jwenn Kassav, yon gwoup entènasyonal ki te pèfòme pou piblik ayisyen an. Èske li posib pou nou rejwenn yon lòt gwoup pou katriyèm edisyon an? N ap eseye travay sou yon atis entènasyonal, men nou vle a chak edisyon rann omaj a yon moun ki make mizik la, ki vivan oubyen ki te kite nou. E ane sa a t ap vini an, 2021 an, si Letènèl asepte ke nou la ankò, n ap mete pwojektè a sou Dadou Pasquet. E n ap travay sou yon atis etranje ki kapab toutomwen aseptab avèk bous nou. Paske si mwayen nou pa pèmèt nou, nou pa jwenn sponsò. Paske sa k rive souvan, lè nou pral rive nan peryòd festival la ap fèt, ann Ayiti tout bagay ensèten. Lete ensèten. E lè fèt de fen dane ensèten. Donk ou pa janm gen tan pou omwen pou ap chache sponsò yo. E ane sa te trè espesyal. Trè espesyal, anpil moun pa fè biznis yo pa mache, ke se swa otèl yo, pwodui de mas yo, yo te oblije gon tan a yon tan yo te kanpe. Kikonk ki te swete patisipe avè nou, yo pa t ka la, men n espere 2021 an, y ap avè nou pou n kapab vini avèk yon atis entènasyonal. Lè nou t ap lanse premyè edisyon an, mwen raple m nan yon atik ke m li, nou te di ke nou vle enplante an Ayiti yon festival menm jan ak Haitian Konpa Festival. Se toujou menm ide a nou gen an tèt? Wi, menm ide a, w ap gade pwodiksyon nou yo, yo agreyab, ke se swa le travail réalisé par Fedler et Brutus, dit Next Lighting, ke se swa o nivo de Jean Raymond ki kòm enjenyè, ke se swa konpayi Toto Beat ki ba nou son, mwen panse ke Hands Up Group ki ba nou stage, nou kèlke pa pwodiksyon an egal a nenpòt sa k ka fèt aletranje. Mentnan, pèfòmans gwoup yo, n espere ke chak ane ke gwoup yo fè yon show, ou kreye yon spektak. Rutshelle te parèt di jan spektak, kankou m ta ka di w se yon bagay aletranje. M espere chak gwoup yo pral fè parèy pou ke nou mennen standa festival sa a, menm jan avèk Haiti Konpa Fest, men se pa Konpa Fest nou menm nou gen, se Haiti Music Festival, paske nou priyorize konpa, paske konpa bokou pli popilè, men nou vle fè tout mizik ayisyèn nan rantre andedan Haiti Music Festival. Di nou, ki bilan nou fè de twazyèm edisyon an? Kisa, selon nou, ki dwe korije pou pwochèn edisyon an ka yon reyisit total? Chak ane, piblik la toujou vini trè ta e li pèmèt ke nou kòmanse an reta e a yon sèten moman vin gen yon dekalaj, tout moun bezwen jwe e festival la fini two ta. Donk, n ap eseye wè si n ta mete yon bagay ki yon atraksyon pou ke moun yo deplase bonè. E bilan nou fè o nivo sekirite ane sa nou te meyè. E kondisyon parking nan, n ap eseye travay lòt ane pou ke nou gen yon sòt de yon espas ki ka pran 2000 machin, ke majistra Dèlma deja ofri nou, ke nou pral travay avèk Palais de l'Art pou nou ta gen espas la, pou ke machin moun yo pa kraze aprè festival e ke moun yo vin bonè, yo konnen yo an sekirite. Donk, nou fè ti bilan sa yo, aprè sa, gen mwens gwoup. Se vre ke tout moun ta renmen patisipe, men nou pa ka fè yon festival avèk 20 gwoup oubyen antre gwoup e atis pou ta gen yon ventèn. Non, pa gen mwayen pou sa. Donk, n ap eseye travay pou n redui e pèsòn moun, please, menm si m se pwomotè, pa fache avè m paske nou pa gen espas pou tout moun. E ki pi bèl souvni nou genyen de 3 edisyon sa yo? Pi bèl souvni mwen menm pèsonèlman, m pa konn pou rès ekip la, ke se swa Fabiola Dupont Léger, Abdias Metellus, Fedler Brutus, Jeff Jean Pierre, tout lekip, ke se swa Gamaniel Placius ou lòt moun si w vle ki kontribye, kankou moun kankou Ronaldson Barret. E vrèman souvni mwen genyen pèsonèlman, se te rann Joubert omaj. Il y a environ 11 ans ou 12 ans de cela, m t ap poze Joubert kesyon kòm jounalis, epi ane sa a, mwen rann li omaj apati de menm festival la li te fè a, e ke mwen nan menm festival li te kreye a, mwen kontinye epi m rann li omaj ladan l. M espere lè m ale tou, y a rann mwen omaj, men m te trè kontan wè Joubert anndan Infraza t ap pale andedan Infraza, menm si se te imaj pase, men se pou mwen e kòmsi l te vivan. Ak kisa piblik Haiti Music Festival dwe atann li pou katriyèm edisyon an? Yon meyè edisyon, yon meyè moun nou pral mete alonè ki se Dadou, yon festival kote gen plis tan pou djaz yo ka pèfòme, yon festival kote pou djaz yo ka fè cho, yon festival pou moun yo vin bonè, yon festival pou kè yo kontan, pou yo pran edisyon Haiti Music Festival la, pou yo di mwen pa ka pa la. Mèsi Zagalo dèske ou te reponn ak kesyon lakay an nou. Se te yon plezi pou n te resevwa w. Mèsi lakay an nou, m te santi m lakay mwen. Mèsi Tele 2000 e mèsi paske nou gen de moun k ap panse ak nou e kontinye konsa pou tout lòt evenman k ap fèt an Ayiti. Kenbe la, m ap ret lakay an nou, m ap lakay mwen toutan. Sektè evenmansyèl lan se pa yon bagay ki fasil ditou. E wi li trè difisil pou enplike piblik ou sible an, sa nesesite anpil estrateji. Ekip Haiti Music Festival te klotire ak yon konferans de près pou remèsye kèk moun e fè bilan. M espere pwochèn ane y ap sirpase yo e piblik lan va satisfè. Pa bliye ane sa yo te rann omaj a Joubert Charles, youn nan gwo pwomotè ke peyi a konnen men ki malerezman pa nan mond isit. M espere ke nou te pase yon trè bon moman lakay an nou. Nou kase randevou pou yon lòt edisyon semèn pwochèn. Men avan tou, n ap remèsye Zaka Film Production ki reyalize show sa. N ap remèsye Smith Léonard, n ap remèsye Mackinson ki dèyè kamera. N ap remèsye tou Zere Group ki patwone emisyon an. San li, nou pa t ap rive lakay ou. Pa bliye al abòne avèk chèn YouTube lan ki se Lakay An Nou Show pou n kapab toujou rete konekte paske nou se yon kominote. Randevou kase semèn pwochèn. Bye bye!